Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo an. E mwen remèsye nou anpil, nou tout ki toujou sipòte, nou tout ki toujou abòne, nou tout ki toujou kite yon kòmantè anba videyo an. Mwen remèsye nou anpil, anpil, anpil pou sa. Ebyen, videyo jodi an, se kisa nou pral pale? Ebyen, videyo jodi an, nou pral pale de anpil Ayisyen ki gentan gen pwojè pou yo kite peyi Brezil lan e Ayisyen ki gen pou yo kite peyi Chili an. E pa bliye ke Joe Biden li menm, li kòmanse ap fè anpil bèl deklarasyon pou imigran yo, imigran ki mestik k ap soufri depi lontan. Nou konnen bagay lan pa osi fasil pou yo rantre Ozetazini. Men akòz Joe Biden li menm, kounye a se li menm ki sou pouvwa a, li gentan ap bay anpil bèl espwa pou imigran yo ki nan peyi Mestik. Ebyen sa vle di, m ap chonje de 2017 a 2018, peyi Brezil ansanm avèk peyi Chili, peyi sa yo te gen anpil, anpil pwoblèm pou imigran. Poukisa peyi sa yo te gen anpil pwoblèm? E anpil dè pafwa, Ayisyen ki Brezil, plis pou Brezil, paske mwen menm se Brezil mwen ye, Ayisyen ki Brezil, pandan ke wout lan te ouvri 2017 a 2018, kisa Ayisyen sa yo yo menm yo fè? Se fè dezòd nan travay pou yo kapab voye yo ale, pou yo kapab fè kòb, pou yo pran wout lan. Ebyen, peyi Brezil li menm, li te vin genyen yon gwo kriz pou Ayisyen. Poukisa li te gen yon gwo kriz pou Ayisyen? Imajine w lè ke ou nan yon peyi, ou fè yon dezòd pou pati pou ale nan yon lòt peyi. Men pa bliye ke ou menm ou fè dezòd lan, ou retire kò w, men gen anpil lòt Ayisyen ki pwal vini dèyè e sa ki te nan tè a deja, yo ap oblije soufri poutèt de twa Ayisyen ki fè dezòd nan konpayi. Ebyen sa vle di nou konnen nou menm se Ayisyen nou ye, lè nou Ayiti nou pa viv prèske alèz, si ke nou vini nan yon lòt anti, nan yon lòt peyi, sa vle di nou sipoze konpòte nou byen nan yon fason jis pou nou menm, pou nou pa kite tras dèyè pou lòt Ayisyen pou yo kapab soufri pou sa nou fè. Imajine w ke ou nan yon peyi, lè ke ou fè dezòd nan yon konpayi, yon konpayi kapab genyen plizyè moun ap travay, men ka genyen 5 ou 6 Ayisyen. Si ou menm ou fè yon dezòd, ebyen lè ke ou fin fè dezòd lan, ou gaspiye travay moun yo, se kòb k ap pèdi, lè ou gaspiye travay moun yo, oubyen ou fè dezòd nan travay lan, ebyen yo ap voye w ale, yo ap ba w yon ti kòb, se vre. Anpil Ayisyen yo toujou gen espwa sa, e m ap fè dezòd pou m kapab fè kòb pou m ale Ozetazini. Pa bliye, lè ke ou fè dezòd lan, ou pral pran wout lan, men toujou met nan tèt ou gen yon Bondye nan syèl lan k ap gade. Lè ke ou te Ayiti, ou vin Brezil, ou vin chèche lavi. Oke, sa bon. Men kounya si ke w ap kite Brezil, kite Brezil ansanm avèk lonè, respè. Si w ap kite Chili, kite Chili ansanm avèk lonè, respè. Pa dwe moun, piga w nan diskisyon avèk moun, piga w nan diskisyon nan travay, piga w fè dezòd nan travay pou konnen bon m pa Brezil ankò e sa m fè a m fini. Avèk sa, tout lòt Ayisyen k ap vin dèyè yo, yo ap oblije soufri sou konsyans anpil Ayisyen. Ebyen, sa vle di, mwen menm mwen voye mesaj sa pou nou, pou nou kapab konprann lè ke n ap fè yon bagay, pou nou kapab panse avan nou reyaji. Pase kijan travay isi Brezil ye? Travay isi Brezil, si ke ou bezwen pou yo voye w ale nan yon travay, ou kapab annik pale ansanm avèk patwon an, ou mande pou l fè yon akwèldo pou ou. Akwèldo an, kisa li ye? Sa vle di ke lè ou mande pou yo fè yon akwèldo an, sa vle di w ap fè yon akwèldo, men ou p ap kite travay lan. Menm si ou menm ou vle kite travay lan, men gen anpil konpayi yo ap fè akwèldo a pou ou. Lè w fè akwèldo an, yo ap libere tout kòb ou genyen nan bank Brezil, yo ap libere tout kòb ou gen nan bank Caixa, eskize mwa, nan bank Caixa, yo ap libere l pou ou, epi ou menm avèk kòb ou te genyen an, jis ou menm w ap kapab konplete l pou w kapab fè wout lan. Men Ayisyen yo yo menm, yo plis fè dezòd, poukisa lè ke yo voye yo ale, yo ap libere kòb yo genyen nan Caixa, e ankò tou, yo pral ba yo 4 mwa oubyen 5 mwa segoul. Kounya 4 mwa oubyen 5 mwa segoul sa, kisa yo fè? yo vann yon moun 4 mwa sa pou mwens kòb, epi yo menm yo pran kòb lan pou yo konplete kòb yo pou yo fè wout lan. E pa bliye nan wout lan 2017, 2018 lan te gen anpil Ayisyen ki arive pèdi lavi yo, ki pa menm rive Ozetazini. Ebyen sa vle di, imajinew lè ke wap fè yon wout rakèt, se pa yon wout wap fè ke ou gen yon paspò, ou gen yon viza, ou konprann, se yon bagay wal tante yon chans. Men si ke wal tante yon chans, ou pa janm konnen kijan bagay la ap pase e kijan lap tonbe. Pase gen anpil Ayisyen ki te menm jete rezidans yo pandan yo pral fè wout lan, e yo te vin arive depòte yo lè yo rive Mestik, e gen menm ki te menm gentan rantre Ozetazini, men yo te arive jwenn depòtasyon yo. Kounya imajine w kounya ou menm ki te fè dezòd nan yon travay oubyen nan vil kote ou te ye an, ou fè deblozay, kounya ou vin arive jwenn depòtasyon Mestik oubyen Ozetazini, kounya ou menm kijan w pral fè retounen Brezil ankò? W ap kapab retounen, wi, men e si w te gentan jete rezidans ou, kisa w pral fè? E gen anpil Ayisyen ki te gentan jete rezidans yo, pase yo konnen yo soti Brezil e yo p ap tounen Brezil ankò, ebyen gen anpil nan yo bagay lan te mal pase pou yo. Sa vle di, nan videyo sa, jis mwen menm mwen pran bonè, mwen pran bonè nan videyo an, pou m kapab di anpil Ayisyen, lè ke nou pral fè wout lan, gentan mete cho, ke nou genyen kòb pou nou fè wout lan. Pa gen espwa dezòd nou pral fè nan travay. Pase mwen menm se Brezil mwen ye, gen anpil moun ki bezwen vin Brezil, e imajine w gen moun ki Sendomeng k ap soufri, ki bezwen rantre Brezil, lè ke nou menm nou Brezil oubyen nou menm nou Chili, nou fè yon pakèt dezòd nan konpayi, kounya la menm, lòt Ayisyen ki pral vini yo, l ap trè difisil pou yo. Pase tankou nan zòn kote m rete an, gen Olandja, gen São Paulo, gen Londrine, e gen Pilapod, nan tout zòn sa yo, tout vil sa yo, ou konprann, Ayisyen fè dezòd nan tout pou yo kapab pran wout Ozetazini an. Sa vle di, pandan ke Joe Biden li menm, li gentan pale, li di ba l sèlman 6 mwa pou l kapab konnen kisa pou l fè pou anpil Ayisyen k ap soufri sou fwontyè Mestik lan, ebyen gen anpil Ayisyen menm ki gentan di ebyen pye kout pran devan, m ap gentan fon deblozay nan peyi kote m ye a pou m gentan pran wout lan. Non. E ankò tou yon lòt bagay m ap tou pwofite di nou, Pwidan, pwidan, pwidan nan moman kowona sa. Pase gen anpil kote ki poko fin ouvri e maladi an li menm li poko menm pase. Pase, imajine w si ke ou menm ou Brezil, gen kote w ap kapab pran bis pou ale e gen kote yo p ap vann ou biyè pou w fè yon pa. Kote ke w rive an, w ap oblije kanpe la. E jiska mentnan nan 2019 lan, 2019 lan gen anpil Ayisyen ki te pran wout lan pandan maladi kowona kòmanse an, jiska mentnan yo poko menm arive Mestik. Poukisa? Pase yo jwenn blokis nan wout. Poukisa yo jwenn blokis, se pa afè de lajan, men yo pa libere yo pou yo pase. Yo pa jwenn ankenn mwayen pou yo achte ni biyè, ni tikè davyon, ni anyen menm. Poukisa? Pase maladi an ap fè ravaj, moun pè moun, tout moun ap fè pridan, ebyen li vin trè difisil pou Ayisyen yo deplase. Ebyen sa vle di mwen tou pote konsèy sa pou nou, nou menm ki genyen bon sans, nou menm ki pa moun e ki renmen epize moun, sa vle di an nou fèl nan pwensip. Pase imajinew lè yon moun. Imajinew lè ke yon moun ou fè dezòd nan yon travay, epi ou menm ou ale, epi moun ki vin dèyè yo se yo menm ki pral vin soufri sou konsyans ou. Ebyen, tanpri tanpri, an nou fè pridan, an nou mete tèt nou ansanm, si nou gen yon bagay pou nou fè, pou nou fèl, e ankò tou, twò prese pa fè jou louvri, e Joe Biden li menm li di pou nou ba li 6 mwa pou l kapab konnen kisa pou l fè. Ebyen sa vle di yon moun ki Chili, yon moun ki Brezil, e si ke ou gentan kouri w al deplase, w al pran wout lan, ebyen si ke ou pa reyisi, sa li menm l ap sòti nan ou menm. Pase akoz maladi an li menm l ap fè ravaj lan, se pa tout kote yo pral ba w pase fasil. Non, Li pa fasil ditou, ditou, ditou pou pase tout kote, pase moun pè moun, ebyen an nou kontwole kijan bagay yo ap dewoule avan. Jan ke granmoun lontan toujou di pye kout pran devan, ebyen nan bagay rakèt, nan vwayaj sa yo, pa gen ankenn pye kout pran devan. Sa vle di, an nou kontwole sitiyasyon yo pou nou konnen kisa nou pral fè avan ke nou reyaji. Epi pa fè dezòd nan travay, pa fè ankenn dezòd, poukisa pou lòt moun k ap vin dèyè yo pou yo pa soufri. Pase imajinew pandan ke ou menm ou konnen ou prale w ap rive an byen, e si ou pa rive? E si bagay yo vin difisil nan men w? E ankò tou gen vòlè sou wout lan, e si vòlè pran kòb ou? Kijan w pral santi w pou retounen Brezil bak oubyen pou retounen Chili bak, oubyen ke ou te gentan fè yon pakèt dega nan zòn kote w te ye an, ou prete kòb moun, ou pa remèt yo, ou rantre nan sòl, ou gentan pran men pa w lan epi ou tou lage, ou tou fè zèl. Pase gen anpil Ayisyen se sa yo ap kontwole, se opòtinite pou yo epize moun epi pou yo ale. Ebyen mezanmi mwen pote konsèy sa ban nou, tanpri tanpri fèm favè an, ke Bondye beni nou, nap wè nan yon pwochèn videyo. Mèsi dakò kenbe la pa lage e map toujou pote konsèy pou nou, map toujou pote enfòmasyon pou nou, nenpòt sa ke mwen jwenn map kapab lagel sou chanèl lan pou nou kapab enjoy nou, mèsi bokou a la pwochèn babay.